Men, Kèkè, di nou non, kiyès ki chalatan an menm? M kwè se moun k ap lage diskredi sou moun ki pa menm konn si e verite oubyen se manti. Se sa menm. Èske se lè yon frè pran yon pwòp frè parèy yo, li asasinen l ak kouto, se lè sa li kriminèl? Non, mèt. Osinon, si li pran kawotchou, li mete sou pwòp frè parèy li, li boule li devan tout popilasyon li, se lè sa li kriminèl? Non, mèt. Men mèt, ou toujou ap pale an parabòl. Men sa mwen vle di. Te gen yon atis yo rele Sexy. Men te gen yon dal medya ki chwazi di li li nan gang. Ni mwen menm ni ou menm nou pa ka detekte èske li nan gang oubyen li pa nan gang. Sèl kiyès ki va konnen? Se Bondye nan syèl la menm. Se sa menm. 2 semèn pa pase yo rive asasinen li. Daprè nou menm, kiyès ki tiye Sexy? Daprè mwen menm mèt, se medya yo ki touye l paske yo di moun ki di me koulèv la se li menm ki tire l. Se sa menm.